Bonswa tout moun, silvouplè si w poko abòne avèk chanèl la fè sa pou nou e si w gentan abòne avèk chanèl la envite 2 3 zanmi w abòne avèk chanèl la. Epi tou kite yon kòmantè pou nou, jèm li, jèm li, pataje l pou plis moun ka wè l, pou nou ka gen plis moun ki wè videyo paske videyo sa yo gen anpil bèl leson ladan yo. Ok, men ti videyo mwen pote pou nou jodi a. Mwen pote yon bèl ti videyo pou nou ki se. Mwen vin pale de relasyon de nos jours. Ok, mwen wè gen anpil fi k ap di fanm pran mari yo, e konsa tou gen gason k ap di nèg pran madanm yo. Ok, gen nan nou se nou menm ki lakoz nèg pran madanm nou. Poukisa? Lè nou t ap koze avèk moun nan, nou te bay tout kalite love ki genyen. Ok? Nou te bay tout kalite love ki genyen. Kou nou fin renmen avèk moun nan, lanmou an chanje. Sitou si nou marye, nou gen pitit, lanmou an chanje. Gen tou, gen ladan yo tou, se fi yo ki lakoz paske lè yo fin marye avèk patenè sa, yo panse yo fin rive, nèg la pa ka kite yo, ti cheri ou bay tèt ou manti. Ou wè gason? Gason se bèt ki pi visye o mond. Gason se ti bebe tou. Ann pale de sa. Ou wè gen gason ki renmen fanm detay. Gen gason ki renmen fanm trè moutre sesi se lòt bon. Fanm bagay. Konprann? Men gen gason se plezi yo sa pou yo pran fanm ki detay. Gen gason ki renmen fanm lè l ap fè bagay pou l ap humm humm l ap plenn. Men konsa tou gen gason ki renmen lè l ap koupe w pou ap fè gwo kout alsiyis. Ou konprann? Konsa tou gen gason ki renmen koupe fanm tout fason, tout jan. Ou konprann? Li ba w tout kalite pòz. Gen gason ki renmen sa anpil. Ok? Ok, pou m kontinye avèk videyo a, konbyen fwa ou gen madanm ou, ou gen mari w, moun nan ka al ansanm avè l, li fin abiye w di cheri ou bèl, Konbyen fwa ou konnen madanm ou al travay, a midi ou mari ou kite yon ti mesaj pou li? Konbyen fwa ou konnen nèg la pral travay bonè ou leve ou leve ou gentan prepare yon ti manje pou li? Humm di m non. Konbyen fwa ou mete rad mari w nan kivèt slip mari w pou w lave l? Gen nan nou, nou pa menm gen tan pou bagay sa yo. Poukisa? Nou rete nan tripotay. Sitou gen fanm, laplipa de fanm ayisyèn yo renmen zanmi. Yo konn kite bagay yo pou yo fè, se kay baz, y al nan baz, al fè tripotay. Enben ti cheri, si nèg la te nan men w, ou pa t ba l enpòtans. Si fanm nan te nan men w, ou pa t ba l enpòtans. Se yon nèg ki bezwen l, li pran l. Fanm ou a ou pa bezwen wè, nèg ki nan men w lan ou pa bezwen, gon lòt ki bezwen l. Gen yon lòt si l te nan men l se ti Bondye li t ap ye. Ou konprann? Paske gason se ti bebe l ye. Kote dlo a koule pi fre a, se la l prale. Pa bay tèt ou manti. Gen nan nou, nou konn gen mari nou, nou anndan kay la avèk nèg la. Nou te nan pa bay nèg la enpòtans. Poukisa? Gen anpil nan nou, lè nou fin avèk nèg la, bon sitou gen nan nou, nou ka marye avèk yon nèg, nou pa t gen yon vrè lanmou pou li. Nou te marye avè l pou enterè, yon bagay nou te wè nan li, nou pa t janm te renmen nèg sa. Ou te marye avèk nèg sa, ou pa t janm te renmen l, ou arive nan kay avè l. Depi w pa renmen moun nan, pa gen anyen moun nan fè l ap janm bon pou ou non. E sa k fè m di nou sa, depi w pa renmen yon moun, pa al nan kay avè l. Pa bay tèt ou manti se nan lanfè ou pral met tèt ou, paske depi ou pa renmen moun nan menm lè moun nan ap wonfle ou wouch menm lè moun nan ta ri wap wè ri l anyen pa bon pou anyen l fè pa bon pou ou konbyen fwa konbyen fwa ou mete pye pye mari ou nan kivèt ou fè l ou fè zong mari ou konbyen fwa wal chèche mari w nan travay konbyen fwa ou tann mari w vini ou bo l sou tèt bouch nal benyen ansanm nou manje ansanm cheri m t anvi wè w kòman w te pase jounen an humm. Panse sa. Èske w fè sa yo? Gen anpil nan nou sitou laplipa de fanm ayisyèn, m di nou sa, depi nou fin marye nou panse n fin rive, nou panse nou bon. Non, lè w marye, pa vle di nèg la pa ka ale, pa vle di w mare nèg la, non. Fò w toujou pale a pale a mari w, fò w toujou fò w toujou chouchoute mari w, fò w toujou ap bo mari w, paske mwen di nou sa deja, nan relasyon depi pa gen dyalòg, relasyon an pap mache. Timoun, lari an pyeje. Konprann? Gen fi se plezi yo sa pou yo konnen moun nan gen mari pou yo vin antre nan fwaye moun nan pou yo kraze l. Mwen di nou sa deja. Pa okipe pyès gason, ou gen mari, ou marye ansanm avè l k ap ba w bèl pawòl. Gen anpil nan yo se bòbòt ou yo bezwen konnen. Depi yo fin kouche w, ou pa gen valè. Gen anpil nan yo bezwen kouche w pou parèt lèd, yo ba w tout kalite love ki genyen. Kou yo fin kouche w pa gen valè, men ou menm ki t avèk ti malere w, ki te lè kay ou rive ki te toujou je w, ki te toujou la pou w ni nan bon tan ni nan move tan. Kounye a w okipe blofè, w okipe bèl pawòl, ou pèdi fwaye w, fwaye w kraze. Nan kisa w lage tèt ou? Sitou si w gen timoun, se manman timoun avèk papa timoun ki leve timoun. Ou gen dwa gen timoun sa, ou kite papa timoun nan, epi w al pran yon bòpè, bòpè a kouche timoun nan, li ka menm gwòs anndan kay la, ou pa gen tan, w al travay ou menm. Bon menm papa timoun yo ap kouche yo m pa bezwen pa ta pale w pou yon bòpè hein mwen menm mwen di nou sa m toujou la pou m ba nou bon konsèy m toujou la pou m ba nou bèl konsèy e tande yo pratike yo pa okipe pyès gason k ap di w sesi k ap di w sela li ka fè w li ka fè w li ka fè w sesi li ka fè w sela li ka ba w machin li ka ba w sela kaka k ap fèt. Depi moun nan bezwen kouche w l ap ba w tout kalite bèl bèl pawòl ki genyen, men ou menm ki t on ti tèt vid, ou te gen relasyon w, ou te gen mari w, ou te gen fwaye w al kraze l pou granmesi. Kounye a lè nèg sa fin kouche w, li pral moute vit sou ou, l ap di, si w t on bon fanm, bon w te gen mari w, ou te kite l pou mwen. E sa nèg la pral di w, nèg la p ap kanpe avè w paske l ap konnen si l vin avè w se menm sa w fè la se sa w pral fè, se sa w fè mari w la se sa w pral fè l. Pa bay tèt nou manti medam. Gen anpil gason, se sa yo fè. Yo konnen ou gen mari, ou gon moun k ap ede w, gon moun k ap panse avè w, se sa yo fè pou yo antre nan fwaye w, pou yo kraze l. Lè yo fin kraze fwaye w, yo la y ap griyen dan sou ou. Ou konprann? Yo la y ap griyen dan sou ou lè yo fin kraze fwaye w. Men ou menm ki t on ti tèt vid, on ti tèt bagay, podyab, e pa fòt ou. Paske la gason gen bèl pawòl. Konprann? Gason yo gen bèl pawòl anpil. Bèl pawòl la se pou toutotan yo poko kouche w. Men depi yo kouche w, humm. Ou pa gen valè devan yo, ou pa gen enpòtans devan yo. Medam, fè anpil po, pran anpil pokosyon deyò a. Paske lari a pyeje. Ou gen ti malere w, se viv avè l. Pa okipe pyès nèg k ap ba w bèl pawòl. Gen anpil nan yo ke pran pòz yo renmen w se paske wè w gen yon ti kras yo bezwen fin vin itilize l. Omwen si yo wè nèg la ap travay yo bezwen pou okipe w pou ba yo manje. Sitou pou ti blòdè laplipa. Laplipa gen gen bon gen de gason ki tèlman visye, wè yo di gen fanm ki visyèz, bon gen gason ki pi rèd. Ou konprann? Gen gason ki pi rèd timoun. Tèlman yo visye, tèlman yo renmen kras. Ou konprann? Gen nan yo ki menm gen vrèman madanm yo, vrèman mennaj yo, m pa konnen, y ap pran nan men w menm ki egare pou yo al okipe sa yo genyen an, vrèman madanm yo. Ok timoun, lè nou gon nèg nan men nou, kenbe l. Ok? E ou, kounye a m avèk mesye yo. E ou menm? Malerèz la nan kay la avè w, li ba w manje, li ba w bagay, li ba w sesi. Ou sitèlman kite lòt fanm deyò pran tèt ou. Tout sa malerèz la fè, li pa gen enpòtans devan w. Ban m di w yon bagay, ou wè fanm sa ki nan men w lan, w ap fè pase mizè a, gon lòt nèg si l te nan men l, se ti Bondye l t ap ye pou li. Konbyen fwa madanm ou fin abiye ou di gèt cheri ou bèl? Konbyen fwa w mennen madanm ou nan restoran? Konbyen fwa w mennen madanm ou al pran yon ti plèzi? Non, gen anpil nan nou, nou kite plèzi a pou n bay fanm deyò. Madanm nan kay nou an se ti sentitaniz lan l ye. Se sentaniz lan l ye, kisa l ka fè pou nou? Se sèlman fè manje pou nou, brike pou nou anndan kay la, okipe timoun. Lè nou bezwen sòti, nou pran lòt fanm deyò, lòt timoun 15 an, 12 an pou n sòti. Li pa fè sans. E gon lòt nèg ou pa fè l, cheri kòman w ye? Gon lòt nèg k ap fè l, cheri kòman w ye? K ap bay madanm ou bèl pawòl. Fanm pa gen tèt, gen fanm ki pa gen tèt. Ou pa ba l enpòtans, ou pa ba l afeksyon, li jwenn li deyò la l pran l, ou pa ka di l bouzen pou sa. Se ou menm ki pa fè sèvis ou. Panse sa avèk sa m di w la. Gen anpil nan nou se nou menm ki lakoz medam yo fè tenten sou nou. Paske depi nou gon ti grenn fanm, madanm ki ma fanm ki anndan kay avè nou an, nou gentan pa ba l valè, nou pa respekte l. Li gentan pa bon devan nou, li gentan lèd. Oh, gade a, manzè, pa men manzè ankò, tete l tonbe. Wi, tete l ka tonbe. Wi, tete l ka tonbe paske li fè timoun. Depi w fè yon timoun, kò a pa menm jan ankò. Nou konprann? Kò a pa menm jan ankò. Fò n toujou bay madanm nou love. Gen anpil nan nou fi nan kay la pa gen enpòtans, pa gen valè pou nou. Poukisa? Nou gen nou jwenn lòt timoun n ap pran plezi nou. Ou pa bezwen l, pa mare pye l, ou pa bezwen l, pa fè l pase mizè, lache pye l. Gen nan nou konn avèk yon fanm nou pa bezwen l. Nou pa bezwen l. Nou jis la, tèlman nou egoyis. Nou nan lavi moun nan, nou konnen nou pa bezwen, nou p ap regle anyen serye pou li, sèlman nou vin nan lavi moun nan, nou mare pye l. Kite l, gen yon lòt nèg ki bezwen l, gen yon nèg ki bezwen l pou fè vi avè l, pa mare pye l. Pa fè fi a fè 2 zan, 3 zan, 4 an ap tann nou. Ou konnen ou p ap regle anyen serye pou li, ou konnen ou gen vrèman mennaj ou. Pa fè l, se peche yo ye. Kèlkeswa sa w fè w ap peye l sou tè a. Se pa sèlman lè w tiye yon moun, ou fè moun nan mal. Gen de, ou fin, ou konn yon fi, w ap koze avèk fi a, ou tèlman bay fi a bèl pawòl, fè fi a kwè nan ou, poutan se pa vre, ou konnen se pa anyen, e pa anyen serye w ap fè, se bout anba l ou bezwen. Depi w fin pran l, li pa gen valè devan w ankò. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Ok? Medam yo tou, veye anwo, veye anba. Ou konprann? Ou marye, ou pa fin rive. Pran swen tèt ou, mete ti, fè ti kò bèl, fè ti cheve w, fè ti zong ou, ou konn benyen. Mwen m se yon gwo fanm, mwen m benyen 3 fwa pa jou, pafwa m konn benyen 4 fwa pa jou tou. Ok, m konn benyen 4 fwa pa jou tou. Paske m se yon gwo fanm, gen gwo moun, gen timoun, tout moun fèt ak gwosè yo. Mwen depi m piti m gwo, m pa ka tiye tèt mwen pou gwo, paske depi m piti m gwo. Men m se yon gwo fanm, m se yon bèl fanm. Ok, jodi a m deside parèt san anyen, m trè natirèl. Nou konprann? Gason de nos jours, laplipa sa k pa bon yo, w ap fè tout kalite, w ap fè tout, w ap fè tout sa pou fè pou yo, ou pa janm bon. E si w pa fè? E si w ap neglije? Se pi mal. Se pi mal medam. Ok? Silvouplè, m pa vle fè videyo a tèlman long, abòne avèk chanèl mwen an. E si w gentan fè sa, envite de twa zanmi abòne avèk chanèl mwen an epitou kite yon kòmantè, jèm, pataje l. Mèsi. Babay. N a rewè ankò pwochèn fwa nan lòt ti videyo. Konnen m renmen nou anpil. San nou menm, p ap gen isi an. Silvouplè, pataje l pou plis moun ka wè ti videyo paske gen anpil bèl leson ladan l. Ok medam? Rele sou kò nou, rele sou kò nou, rele sou kò nou, pran swen mari nou, lave pou li, fè manje pou li, moutre moun nou renmen l, lè midi an rive, toujou kite yon ti mesaj pou li, toujou sòti achte kèk ti bagay pou li, achte ti pafen, ti deyodoran, slip, paske gason renmen sa, se pa sèlman tout jounen, tout jounen se nèg la k ap ba ou, fò w fè jès tou. Ou konprann, fò w fè jès tou. Jan nèg la ka mennen w nan restoran, ou ka di cheri jodi a ann ale m ap mennen w nan restoran w ap peye. Toujou fè nèg ou sipriz, toujou fè madanm ou sipriz. Paske gen moun se sa y ap tann. Y ap tann kilè pou kite. Kilè pou moun sa pa nan vi w ankò yo menm pou yo pran l. Ok? Mèsi tout moun, mwen renmen nou anpil, babay.